Hello, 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 tout zanmi Tilandeng Tube yo. Alò, nou vrèman, vrèman kontan pou nou rejwenn nou ankò sou chanèl pa w la ki se Tilandeng Tube, pou nou kontinye sèvi w, pou nou kontinye pote videyo ki ap fè w plèzi, ki ap satisfè w. Pa bliye ke nou renmen w anpil e pa bliye ke n ap kontinye travay pou nou kapab pote anpil satisfaksyon pou ou. E nou pa ka pa remèsye fidèl abòne nou yo e ou menm ki toujou rete fidèl ak nou. Mèsi a tout moun ki toujou gade chak grenn videyo nou lage. Mèsi a tout moun ki toujou like, ki toujou pataje videyo nou yo. E mèsi, mèsi, mèsi bokou a chak grenn moun ki kite yon kòmantè ki ankouraje nou pou travay ke nou menm n ap fè a. Sa fè nou santi ke nou pa pou kò nou, sa fè nou santi ke ou ansanm avèk nou, e sa ba nou fòs tou pou nou kontinye travay, pou ke nou menm nou kapab satisfè sou chanèl la. Mèsi a tout moun ki ap ekri nou, ki ap mande nou e kontinwite Lajan Rele Pe Djòl. Alò, n ap travay pou nou pote swit lan pou ou. Pa enkyete w. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande w pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, pa bliye pataje videyo yo, e ou kapab toujou fè nou sijesyon nan yon kòmantè pou di nou ki jan de videyo ke ou menm ou ta renmen pote pou nou, kisa w ta renmen ke nou menm nou pote de nouvo sou chanèl la pou ou, e nou la pou ke nou menm nou kapab sèvi w, nou la pou ke nou menm nou kapab ba w satisfaksyon. Pran yon ti tan non, abòne non. Pran yon ti tan abòne pandan ke nou menm nou pral antre trè rapid nan videyo a, nan sijè ke nou genyen pou jodi an ki se Le regret de Lion Georges Hens, ke nou tout nou konnen, se yon aktè ayisyen nou konnen, se yon moun ki ap fè anpil efò nan mond sinema a, nan sinema ayisyen an, e tout moun konnen kisa ki rive, kòman ke misye li vrèman, vrèman nan yon sitiyasyon ki difisil jounen jodi an. E nan videyo sa, nou pral di w kisa misye plis regrèt nan sa ki pase antre li menm e Fedna. Ret branche, ret branche, pa dekonekte. E gade videyo a jiska lafen, yon fason pou ke ou menm ou kapab tande tout enfòmasyon sou regrè ke Lion li menm li genyen nan sa ki rive antre li menm avèk. Nou tout nou konnen fanatik yo ke Lion avèk Fedna se 2 moun ki te damou anpil e se 2 moun tou ki te fè ki fè anpil bagay nan mond sinema ayisyen an. Nòmalman pandan plizyè jou genyen yon pakèt nouvèl, yon pakèt enfòmasyon k ap sikile sou entènèt la ki di ke Lion avèk Fedna yo pa ansanm, Lion avèk Fedna yo separe. Nòmalman, e nou kapab di gen anpil, espesyalman bò kote Lion, gen anpil foto, anpil imaj ke Lion li menm li ap poste ki pwouve reyèlman ke genyen yon pwoblèm o nivo santimantal antre Lion avèk Fedna. Nòmalman, e nou konnen 2 moun sa yo se 2 moun ki te gen tan gen yon pakèt pwojè ansanm, se 2 moun yo ki te vrèman damou, se 2 moun yo reyèlman e ki te santi yo byen ansanm. Alò, an reyalite, nou pa vle pale sou sa ki pase egzakteman antre Lion e Fedna, men sèl sa nou remake nan ripti sa a, nan pwoblèm ki genyen ant Lion avèk Fedna a, se ke nou remake ke Lion li vrèman, vrèman regrèt sa ki rive yo pa rapò. avèk foto, pa rapò avèk imaj ke Lion li menm l ap poste sou entènèt la. Premye regrè ke Lion li menm li genyen, se ke Lion te renmen Fedna anpil. Bon, mwen menm m p ap di te renmen, Lion renmen Fedna anpil, anpil, anpil. E Lion li pa t vle pou te genyen pwoblèm antre relasyon li menm avèk Fedna. Nou wè ke Lion, li te livre Fedna tout kè l, san manke yon ti kras. Paske li vrèman, vrèman renmen Fedna. E Lion pa t vle pou ankenn anyen te brize relasyon sa. Ou konn wè lè w livre yon moun tout kè w e ou pa panse avèk anyen ki kapab vini nan relasyon an, imedyatman ke yon bagay vini, yon ripti vini, yon pwoblèm vini, li antre nan relasyon sa, sa fè w, sa blese kè w anpil, sa fè w regrèt, regrèt anpil. Regrè misye genyen premyèman se paske misye renmen Fedna anpil, misye pa t janm vle separe avèk Fedna, misye pa t janm panse si yon jou, yon lè, swa konfyans li te fè Fedna ta, li ta rive gen dout sou li, oubyen ta rive gen yon pwoblèm antre li menm avèk Fedna. Misye pa t janm panse avèk bagay sa. Yon bagay ou pa t janm atann, yon bagay ou pa t janm panse avèk li, epi tou boum, bagay la vini, li fèt. Alò sa, li vrèman, vrèman boulvèse Lion, sa vrèman, vrèman bay Lion anpil pwoblèm, e tout, nou tout nou konnen nan o nivo de santimantal, e lòske gon pwoblèm santimantal, se yon pwoblèm grav li ye, sa li touche tout kè w, tout nanm ou, tout ou menm, sitou lè w livre w antyèman oubyen a 100% ak moun nan. E nou kapab remake fanatik yo, nan tout imaj, nan tout foto misye ap poste sou entènèt la, nou wè tristès nan vizaj li, se ke misye pa kontan, misye pa ri ditou. Youn nan remak ke m fè, youn nan bagay ki atire atansyon m nan bagay sa, se ke menm nan anivèsè misye, misye Menm nan anivèsè misye, yon bann zanmi debake, yo vin sipòte misye, yo vin swete misye yon happy birthday. N ap wè menm foto misye ap fè avèk moun yo, ou wè nan jou fèt li, ou wè tristès nan vizaj li, ou wè reyèlman ou pa jwenn souri pandan jou anivèsè Lion an. Alò sa vrèman, sa vrèman, li vrèman touchan, li vrèman touchan, e pou kapab remake, jou fèt ou, ou konprann, yon bann zanmi debake, pou ke li menm, yo menm yo vin swete ou bon anivèsè, yo vin ankouraje w, yo vin fete avèk ou, pou wè nan moman sa a, kè w pa kontan. Pou wè nan moman sa a, a tout se jou fèt ou, genyen yon tristès k ap degaje nan kè l. E fanatik yo, lè yon moun kontan, lè yon moun tris, moun nan pa bezwen di w sa, men ekspresyon vizaj li ap fè ou remake sa. E tout foto misye ap poste yo pa fasil, ou pa wè reyèlman kote Lion li menm l ap souri. Lòt remak ke m fè, se ke menm Fedna, e Fedna li menm, nan tout aktivite ke l ap mennen, ou remake Fedna l toujou ap ri, li toujou gen souri sou lèv li. Ta sanble ke sa, bagay la se sèlman kòmsi Lion li afekte, ok, se sèl Lion li afekte, e kòmsi w ta remake sa li pa afekte Fedna. Pou m kapab montre w sa m ap di w la, ok, Pandan w ap gade foto sa kote nan fèt Lyon, kote l fè foto avèk zanmi l ki te vin wè l, ou wè nan vizaj misye reyèlman e kòmsi w wè tristès, pandan ke Fedna li menm li ap enjoy li a Dubai, gade kòman kè l kontan. Ou konprann? Gade kòman kè Fedna li menm li kontan. Sa vle di se kòmsi fanatik yo se sèlman Lion sa te afekte. Èske se sèl Lion ki te renmen Fedna? Èske Fedna pa t renmen l? Wi, men poukisa se misye k plis afekte ke Fedna? Poukisa? Alò sa se yon kesyon nou poze, men nou menm nou pa ka reponn li. E se si e sèten ke se 2 moun yo ki kapab reponn kesyon sa. Gade nan yon minit, Fedna ki a Dubai, kòman kè l kontan, kòman l ap pran plezi l, pandan ke Lion li menm, vizaj li se tristès sèlman k ap degaje sou li. Gade ti videyo sa. Dezyèm regrè ke Lion li menm li genyen, se ke Lion te swete Lion te fiyanse avèk Fedna anvan pwoblèm nan li te poze, ok, anvan pwoblèm sa li te vini, e pa bliye Lion fiyanse avèk Fedna nan peryòd e danivèsè Fedna, e Lion fè Fedna yon gwo sipriz kote l fiyanse avè l, li ba l yon bag, ok. Men Lion bay Fedna bag la nan objektif ke li menm lè fèt pa l pou ke li menm li kapab marye avèk Fedna. E se youn nan pi gwo regrè misye genyen, se paske li te gentan planifye, li te gentan e yo te gentan chita ansanm, yo fè plan pou ke li menm li marye avèk Fedna nan jou anivèsè pa l li menm. Epi, imajine w fanatik yo, nan jou anivèsè Lion, Fedna ak Lion pa ansanm. Sa se youn nan pi gwo regrè misye genyen, se paske kòmsi sa l te gentan fin planifye avèk Fedna a, li pa reyalize. Imajine w, yon moun ke w renmen anpil, ou ba l tout kè w, ou fiyanse avè l nan jou fèt pa l, epitou nou planifye nan jou fèt ou pou marye ak li, vwala ke anvan sa rive, genyen yon pwoblèm ki tonbe nan relasyon an, tout bagay tonbe a lo. Alò, nou pral envite w gade e tande lyon k ap pale. Nou menm, selon analiz pa nou, selon remak nou fè, nou wè ki sa k fè lyon li regrèt anpil de sa k rive a. Men nou pral envite w tande sa n ap di an, se pa manti ke l ye. Nou pral envite w tande e gade lyon tou ki ap pale, ki ap eksprime kòmsi tristès li nan yon videyo kote ke l ap di, èske nou te konnen mwen te fiyanse ak Fedna nan jou fèt pa l? Èske nou te konnen ke mwen menm mwen te planifye avèk Fedna pou mwen marye ak li nan jou anivèsè pa m? Èske n te konn sa? Èske n konprann? Sa vle di, se sa ki vin pote regrè. Plis regrè nan kè Lyon. Alò, etanke nou menm, etanke fanatik yo, kòm nou kòmanse fè li deja, m kwè n ap toujou kontinye ede l, kontinye sipòte l, kontinye ekri l pou nou ankouraje l, pou nou ba l fòs ak kouraj pou l kapab kontinye batay, paske nou konnen trè trè byen ke pwoblèm santimantal se pa yon bagay ki dous, ki dous ditou. E twazyèm regrè ke nou remake, e twazyèm regrè ke Lyon li menm li genyen, se paske Lyon li te gentan abitye anpil avèk timoun e Fedna yo, ou konprann? Epi li vin wè ke l kite kay la, epi tou prezans timoun sa yo, abitid li te gen ak timoun sa yo, sa yo vin separe, yo pa la, yo pa la, ebyen Lyon vrèman regrèt de sa. Bon, nou p ap pran anpil tan, ban nou kite w tande Lyon k ap pale de non sèlman anivèsè, nan anivèsè li te vle marye ak Fedna, e kòman timoun Fedna yo te vrèman, kòman timoun Fedna yo vrèman, vrèman manke misye. Ban kite w tande non. Ban kite w tande, ban kite w gade Lyon k ap pale. Si m pa pale yon seri de bagay nou p ap konnen l. E m pa t ap pale. Men m wè jan n benyen chavire game nan nan men m nan. M wè jan n benyen chavire l, nou benyen chavire l menm jan avèk jan n te chavire l pou lòt patnè a. Ki fè jiskaprezan, misye toujou pase pou bèt nwa. Se konsa m benyen chavire l. Bon, m pa konnen. M pa vrèman konnen motif misye non li menm. M pa konn kèk ti bagay ki pase ante yo. Wi, misye gen tò l. Bon, jiskaprezan, se konsa m wè l paske gen de bagay misye te sipoze fè l pa fè. Men mwen m pa pral dakò pou n chavire l menm jan avè l. Paske mwen menm, la wè sou tèt rezon m mwen menm, m p ap mouri ajenou. On sòlda rèt on sòlda. Nou pa t konnen pandan m te Sendomeng a Fednaelle la. Misye te Sendomeng. Patnè Fednaelle te post videyo la. Patnè ki te di m, quand on part en lion, on finit en mouton. Pandan m Sendomeng a Fednaelle la, misye te Sendomeng, nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou, Fednaelle fè 3 jou ap dòmi deyò. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou ke yo te rankontre. Nou pa t konn sa. Nou pa t konn sa. Nou pa t konnen tou, se depi Sendomeng Fednaelle remèt mwen bag fiyansaj la. Nou pa t konn sa. Mentnan, sa m vin, youn nan rezon ki tiye m plis, se, men kesyon m poze tèt mwen an. Poukisa Fednaelle kraze fwaye pa l pou yon moun ki gen fwaye pa l deja, ki pa vle l kraze? Poukisa Fednaelle chwazi kraze fwaye pa l avèk yon moun ki gen fwaye pa l? Paske lè misye aprann mwen kite kay la, misye panike. Misye panike, misye pa vle pou fwaye l kraze, l pa vle pou madanm li konn sa. Paske si m kite kay la, se ke m bon nève. E anplis tou, Fednaelle di misye konsa ke mwen okouran ke l dekwaze avè l. Donk la misye vin pè. Li pa vle m pale. Kòmsi pou si m ta pale, pou l pa cho. Youn nan bagay ki fè m mal ankò, si kwak Fednaelle konnen Tout anje ki gen nan sa. Se kwak Fednaelle konnen tout sa nou konstwi. Tout jan nou lite ansanm, tout menas nou pran ansanm, tout vye ond negatif y ap lage sou nou. Tout vye moun ki pa vle wè nou, se kwak Fednaelle konnen kòmsi gen moun ki ta renmen relasyon an kraze. Kwak Fednaelle konnen si l rankontre a misye yon moun wè l ka cho. Kwak sa l reziye l rankontre a misye kanmenm an depi de tou. Donk wè nan ki nivo volonte a te la. Wè nan ki nivo volonte a la. Onètman m pa kwè sa m merite. Sa m pa kwè m merite l. Imajine w, ou gen fwaye ou kraze l pou nan ki gen fwaye l. E pandan se tan ou konnen nèg la gen fwaye l, ou konnen nèg la gen madanm li, nèg la gen pitit li. Bon, asirman fòk misye gen madanm ak pitit. Ou chwazi kraze pa w la, pandan se tan ou konnen li menm nèg la li menm, li fè w santi l pa vle pa l la kraze akoz de ou. Damn. Èske nou konnen? M te mande Fednaelle, wi nou konn sa. M te mande Fednaelle fiyansaj jou anivèsè l ki 7 fevriye. Men èske nou, men sa nou pat konnen? 27 jiyè, ki se anivèsè m, m t ap marye a Fednaelle. M mande Fednaelle, m mande Fednaelle fiyansaj jou anivèsè l ki se 7 fevriye. Ebyen mwen menm, 27 jiyè sa la, pwojè a se te marye a Fednaelle. M mande l fiyansaj jou anivèsè pa l, m t ap marye avè l jou anivèsè pa m ki 27 jiyè. Ok, mentnan kounya la, lè w chwazi fè m sa, misye. Ok, tout bagay kraze la. Men tout bagay kraze la. Ok, kounya tout bagay kraze la. Kounya, èske nèg la li menm pral kite fwaye pa l pou l vin marye avè w? Èske nèg sa pral ba w yon vista pou timoun yo? Èske nèg sa li pral vin ret avè w pou l reprezante yon papa pou timoun yo? Èske nèg sa pral kraze fwaye l pou l vin marye avè w li menm? M pa kwè non. M pa kwè. Si w wè ki valè moun k ap kriye, k ap voye mesaj ban mwen sou Instagram, k ap kriye bagay sa yo, e pa kite a Fednaelle, m ta dwe kite kay la. Kite kay la bay Fednaelle, kite a Fednaelle. Se pa kòmsi m rejwi pou sa. Se pa kòmsi mwen sa fè m byen, se pa kòmsi m kontan pou sa. Jiska prezan pale m poko janm alèz, m poko janm, m poko janm ka kwè mwen a Fednaelle nou pa ansanm. Tout jan tout moun pa ka kwè la, mwen m pa ka kwè l. M di kyèt, genlè m nan yon rèv. Genlè m nan yon koma, lè m pran tan m ap wè m sou kabann lopital oswa m te fè yon aksidan, e pa t yon reyalite. Men gen nan nivo ou sakrifye w pou moun, li blese w an retou, ou oblije detache w de moun sa. Youn nan bagay ki plis fè m mal, se timoun yo m santi m blese pandan m ale a. Sa fè m mal, m santi m blese yo. Se timoun yo, yo te tèlman atache avè m. Ni sa pa p pase yon segond nan kay la pou l pa rele patnè. Li pa bezwen m non, men fò l rele patnè pou l alèz. Ritzy pa p pase yon segond pou l pa vin ban m lanmen pou l pa kore m. Yo pa p fè yon jounen pou m pa vire pou m pa wè swa yon tenis mwen yon soulye m nan pye yo youn. M tèlman renmen timoun yo, defwa m konn menm bliye si e bòpè yo m ye. M konn menm bliye si e bòpè yo m ye wi. E sa fè w ap wè manman yo ka la, w ap wè se avè m y ap jwe. Se sou mwen y ap moute, se avè m y ap jwe, se avè m y ap pale. Nisa menm toujou, Nisa toujou, Nisa toujou gon istwa l ap rakonte m, franchman menm mwen m pa ka konprann. L ap lonje dwèt l ap rakonte m istwa. Li toujou ap rele patnè, lè m reponn, li gade m li souri, li pa menm di m anyen menm. Men fò l rele m. Ou sot viv, pa vre? Lyon k ap eksprime l. E m kwè sa, ou pa bezwen fanatik li pou sa li touche w, pou sa li travèse w. Ou menm ki te kòmanse ankouraje l pa yon mesaj, toujou ekri l, sipòte l, toujou kontinye fè sa paske nan moman an, li bezwen sipò nou, li bezwen prezans nou. Si videyo sa te enterese w, pa bliye like li, pa bliye kite yon kòmantè pou nou, e pa bliye pataje l tou, yon fason pou plis moun kapab tande l e ankouraje Lyon ki nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, ki vrèman tris, ke pèsòn pa ta pa t swete, ke pèsòn pa ta renmen nan jan de sitiyasyon sa yo, sitou lòske ou menm ou livre kè w 100% avèk yon moun. Nou te kontan pou nou te avè w, pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Tilandeng Tube, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Nou renmen w anpil.